Byenvini nan Fashion Court ki hosting by Judge VKC Fashion. Nou konnen Fashion Court la pou l jije e kondane tout moun k ap fè dezòd nan koze fashion nan. E ban n wè ki dosye ke n gen la. Ok. Dosye ki devan nou an la, la se Cisco de Bach. Cisco de Bach. Nou gen 5 dosye pou ou la, men n ap pran, n ap jije w pou sa avan. Cisco de Bach, yo pote w la nan kout la la pou yon sèl rezon, paske yo di ke sou Privè oubyen sou Preval, se ou menm ki te konn ap mache al achte fè pou vann ba blan yo. Sa vle di tout kote ou jwenn fè, ou mache pran fè moun, achte fè nan men moun pou al vann ba blan, ki fè Ayiti pa gen okenn fè pou yo fè anyen ankò. Paske outfit ke w pran la, li plis sanble nèg ki te konn ap vann po blennde, ki te konn ap achte po blennde, eskize, ki te konn ap achte po blennde, ki te konn ap achte fè a repase, hein, ki te konn ap achte bout fè pou ale vann ba blan. Ou konn wè lè moun ap di kon, m achte vye fè blennde a repase, fè a repase, enben se a moun sa yo ke w sanble paske li pa nòmal pou ke w ap pran yon outfit, kèlkeswa w ap di ou drip, w ap di w ke whatever sa ke w ye an, pou w ap pran yon outfit, pou se konsa ke li ye, e kèt mesye, bagay sa yo bay pwoblèm. Bagay sa yo bay pwoblèm nan HMI la. E nèg New York ankò. Nèg New York, se yon dezyèm nèg New York. E Cisco de Bach, li pa nòmal pou w ap pran yon outfit pou se konsa ke w pran l. E si w ta anvi drip, fò w al aprann de drip lan pou drip, ok? Gen anpil ti mesye, gen DJ Lòbèy la k ap bay bagay, k ap lage bagay nan men moun yo. Al pran nòt. E dèfwa m bay ti bagay tou, pran nòt, ok? Ou pa ka mete yon flare pants. E flare pants sa ke w gen sou ou an, flare jeans sa, li gen twòp chema ladan l. Li pa menm yon flare pants ki senp menm. Li gen twòp chema ladan l pou pran l pou pran yon djakèt ki gen yon pakèt dizay toujou met ladan l. Epi sa k tiye m plis lan, sa k tiye m plis lan, misye pran yon hoodie chaje dizay ankò met sou li. Epi gade tenis li ankò. Non, li pa fè sans. Sa yo masak koulè ke yo rele, yo pa fè sans, sa pa gen anyen a revwa avèk drip, fò n aranje nou. E m pa ko ka konprann Jet Chudley! Se frè m, se pa m ou ko ye, m pa ka konprann ki efè chak kou w ap mache avèk Cisco de Bach dèyè w, ke w pa ka korije l pandansetan ou menm, ou gon stil ke w kenbe. Ou gon pwotokòl ke w kenbe. Epi w toujou ap mache avèk Cisco de Bach lan nivo sa a. Cisco de Bach, Kot la pa gen anyen pèsonèl avè w, men sa pa nòmal. Ban m ba w yon ti bagay, gade sa pou wè. Si e sa w te anvi fè, gade la a pou wè, voye tèt ou la a, adwat la, la, gade pou wè. Sa w wè? Hein? Ou wè ke m mete yon djakèt ki gen design, ou wè ke mwen diminye l avèk yon bagay, yon mayo ki senp, m te ka met mayo blan, m te ka met mayo nwa, ou wè ke m diminye l epi ke flare pants ki sou mwen an, li pa gen tout chema sa yo ladan l. E sa k pi di nan ka sa, New York se yon kote ki chaje rat. New York se yon kote ki chaje rat wi. Cisco de Bach ka chita la epi lè l leve la, lè l leve la l jwenn rat wi, li jwenn rat k ap moute sou li wi. Paske sa yo e kòm chemen rat, sa se, e kòm se, m pa konprann non. Hein? Oh, ou pa dan ranyon ki te konn ap jwe avèk Dezirab monchè. Aranje w tande Cisco de Bach. E m gen lòt dosye pou ou la wi. Kot la pa gen anyen pèsonèl avè w men aranje w outfit sa pa bon e sispann nou gen moun k ap gade nou mesye. Nou pa, m pa konnen si se influenceur ke w ye men ou gen anpil moun k ap swiv ou sou entènèt lan. So lè w pran yon bagay konsa ke jenès la ka panse ke li ok epi l pran l li mete sou li tou. Aranje w. Ok? E kòmandan, pran Cisco de Bach mete l nan selil ki gen moun ki konn vann fè yo, mete yo goumen, mete yo fè bagay fòs ponyèt anndan pou mwen, avèk moun ki gen men ki konn ap plede fè recho, bagay sa yo, nèg sa yo, fouye Cisco de Bach anndan mwen. Paske nèg sa yo, yo kraze peyi a, pran tout fè ki gen Ayiti, al vann ba blan. Cisco de Bach, ou kondane tande, pou 4 mwa prizon.